Ou still pa reponn mwen kesyon an, bicha. E doktè a te toujou di m sa. Li di m konsa chak midi, m te sipoze ba w mefrisilim nan. M toujou ap bliye, m pa janm kite w bwè mefrisilim nan. Bicha, se pa fòt ou si m ap mouri jodi a. Se lavi m, se konsa depi w fèt, ou gon jou pou mouri. But fò w pwomèt mwen, ou p ap mennen fanm nan vye chanm mwen an, bicha. Ou p ap mennen fanm sou vye kabann mwen. Bicha, se yon kesyon m poze w. Èske w p ap mennen fi nan chanm nan, bicha? Bicha. Bagay m ta vin mennen fi sou kabann w la, cheri. Talè a ou pa sot di m konsa ke fò m kite kanape a kote l ye a? Èske m ka derape kanape a pou m pran kanape a pou m mete yon lòt kote? Epi m pa ka fè yon fi vin antre nan chanm an nou, menm si w pa la, cheri. Ou di fò m kite kanape a kote l ye a, m ap kite kanape a kote l ye a. M ba w pawòl la, m ap kite kanape a kote l ye a. Bicha, fò w pran swen chen yo mwen, ba chen yo manje alè pou mwen. Ah, si se pou chen yo menm menm, cheri, bon chen yo, y ap manje, yo te konn manje 3 fwa pa jou, kounye a y ap manje kenpòt.